Nou va fè yon ti soti ansanm, Beatrice. Kòman w wè la, la bèl wi. Wi sista, la vrèman bèl e m renmen l tou. Sista, yè kisa w t ap di manman la? M tande yon pakèt pawòl, ou reve bandi. Sa manman m di nan istwa sa la menm? Anfen, m te tèlman ri lè m ap tande bagay sa yo. Wi Beatrice, jan w te tande an, e bandi m anvi ye, m pa anvi lòt bagay ankò. Ebyen antouka sè m, m pa ka kont ou non depi se sa w vle. Pafwa m rete m gad syèl la ak tè a, m pè. Kounye a la Beatrice panse m pral kite Ricardo pou li. M vrèman dezole. Beatrice, sa k pare pou ou pa konnen. M al kot frè m nan kareman wi. M pale avè l, m di l konsa, petèt pou l te ka al bay ti nèg la presyon, l pa fè l. Kounye a m pral aji nan fason pa m, kounye a m pral wè si y ap di m mechan. Mesye, lè m fin gen Ricardo, ala stil m ap fè. Maline, m pa konprann ou menm non. Jodi a m wè ou vrèman amize w avè m pou nou pase bèl ti moman ansanm. Sa fè lontan nou pa pase bèl ti moman sa yo wi, sa k pase menm? Ah Beatrice, ou konnen, fòk nou pase ti tan ansanm paske lavi an twò kout. Jodi a ou ka wè nou ansanm epi demen yonn nan nou pa sou tè a ankò. Se sa fè m ap pwofite pase tout tan m ansanm avè w, ba w love antanke sè. E m ta swete tou pou w pa kache m anyen, di m tout sa, tout sa w fè, tout sa k ap pase nan vi w, paske w konnen ou se sè m e m renmen w anpil. An pasan Bèlin, pandan w pale de mouri a, ou pa konnen w fè m pè? Yon jou ka la epi demen w pa sou tè ankò. Ou pa konnen m gen yon ti mennaj m ansanm avè l. M ap pote l ba manmi wi, men m poko. Li konn al lakay la wi, men se lè manmi sòti. Men ti nèg sa gon ti fanm ki renmen l. Ti fanm nan pwomèt mwen lanmò, sista. Ah bon? Kòman l pwomèt ou lanmò a? Ebyen nèg sa e nèg pa l li ye oubyen e pa w li te ye? Pa okipe l tande, avè m pèsòn moun pa ka fè w mal. E nenpòt moun ki ta vin fè w mal la, l mèt antre anba tè m pral chèche l. Epi bagay w ap fè l vini lè manman m pa la, m pa dakò. Mennen l lakay la epi pou manmi ka fè konesans ansanm avè l pou m ka rekonèt li tou. Ou tande? Manmi, sa k ap fèt la? Kòman bagay yo ye? M anfòm wi pitit mwen. Ki mirak ou pase wè m jodi a? Bon, manmi, se yon ti fi ke mwen rankontre ansanm avèk li, ke m ka di ke nou gentan renmen. M vin kote w la se pou ka prezante lakay paran l pou mwen. E avan ke m al prezante pou ou, ou kwè ke ou renmen ti fi sa tout bon? Wi manmi, m renmen ti fi a anpil anpil. M kwè ke se li menm ki fanm chans pa m nan. Ebyen, pa gen pwoblèm. Lè ou prè, w a pase chèche m oubyen w a rele m. Oh, Beatrice, se pa w te gentan antre. Kot Berline? Wi manmi, m gentan antre. Nou pa tèlman rete non. E Berline nan chanm li an wi, l ap repoze l. An pasan, nou pa janm pran nouvèl papa nou. Depi lè nèg sa fin kite m poutèt Ani te fè sa l te fè a, m pa janm tande l non. M wè pa m wi man, sou Facebook, li konn pale ansanm avè nou wi. Epi tou manman, papi jis fache avè w, men sa pa vle di ke li kite w pou sa. M pa kwè papi gentan gen madanm. An pasan manmi, ou di w pral dòmi, m bezwen fè yon ti pale avè w. Ah bon, depi w di m. Sa w pral di m ki enpòtan konsa pitit, kite m al dòmi non. Ah manmi, ou pa janm konnen, jis vin chita epi pou n ka pale. Ale Beatrice, pale, m ap tann ou. Manmi, yon bagay m te gen pou m di w wi. Rete Beatrice, konbyen fwa pou repete koze sa pou mwen? Yon bagay epi di m yon bagay m gen pou m di m bagay la pou m fini non. Oh manmi, on ti mennaj m te avè l, m t ap pote l ba ou. Ah bon? Depi kilè w genyen l la sè m? Apèn yon 6 mwa yo man. M pale de sa avè w pou m ka mennen l la. Ah bon, tèt chaje. Ou pa rele papa w pou di papa w sa tou? M poko fè sa non manmi, m t ap tann avi pa w. Kisa w panse si w anvi pale avè l, si w anvi l vin la? M pa konnen manmi, jis di m sa w panse. Fè m wè ansanm avè l. Ebyen oke, m byen kontan wi dèske ou mete m okouran. Antouka m ta swete ti patnè a tou li avize paran l konsa. M a pale avèk paran l tou. Oh, Beatrice, ou antre la ou fè m sote wi. Ou t ka frape anvan. Bèlin pitit, m tèlman kontan la, manmi dakò pou m mennen ti patnè a lakay la. Oh, e vre? Ebyen felisitasyon ma chérie. M kontan pou ou wi. Vin anbrase sè w. Cheri, sa k gen w tris konsa? M remake w vrèman tris. Matant, m santi m about avèk vi sa matant. Poukisa se mwen menm bagay sa yo rive matant? Ou ka konprann? Ricardo matant. Ti zanmi m te leve avè l sou katye a matant. M te toujou renmen l anpil matant. Men kounya matant se avèk yon lòt moun li ye matant. Sa ti kè m ap rache matant. M anvi touye ti dam nan. E gon ide m ki di m pa touye l. Mika, pa kriye. Ou konn sa k pase? Depi desten w te trase pou ti patnè sa te nan vi w, l ap nan vi w. Men si desten w pa t trase pou l pa t nan vi w, li p ap nan vi w. E pe enpòt jan sa ta ye, jan sa ta pase, depi desten an chwazi ke l ap fè vi l avè w, se li menm li vle pou ou, pa gen anyen k ka enpeche sa. Li mèt te marye, li te gen pitit. Pa gen anyen k ap enpeche sa. Te mèt avan w mouri kanmenm. Jis pa kriye ok, pasyans. Jis toujou kontinye renmen ti patnè a. E pa janm fè fi ki nan vi l lan mal. Men matant e si l pa nan vi m matant menm? Kòman m ap santi m matant? M renmen Ricardo anpil. Se pa manti non. E se pa pou lajan. E m pa gen rezon k fè m renmen Ricardo. Jan m renmen Ricardo an, m pa kwè ti dam nan renmen l konsa non, franchman. Cheri, se konsa lanmou toujou ye. Pafwa w konn renmen moun nan tout bon. Renmen l a tout kè w, men se pa ou menm li wè, se yon lòt li wè. Kite l cheri. M di w depi desten an te trase pou w t ansanm avè l, w ap ansanm avè l, oke. Met sa nan tèt ou. Ah Berline, dat map rele w la, ou la nan salon ou pa janm reponn. Vin al ede m makiye non, ou byen konnen jodi an se fiyansay mwen an. Ouff, eskize m madanm, m pat panse w te bezwen èd mwen non. Mache, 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 vin m al makiye w, m pral fè w bèl tifi. Ricardo vin la lap sezi. Oh waw, Ricardo pa ka pa tonbe la menm non, gad jan m voye w bèl tifi. Antouka sè m felisitasyon. Jodi an se jou fiyansaj ou. M ap priye Bondye pou trè byento pou se dat maryaj lan ki fikse. M renmen w anpil ti chè m. Oh, w ap fè m timid sè. E w ap rele m ti chè e pa menm lè nou te fèt. Antouka chè m, m kontan. E m ap priye Bondye pou jwenn yon moun ki renmen w tou, menm jan Ricardo renmen m nan. Oh, e pa Ricardo ekri m, sa l vle di m la? Bonswa Nika, kòman w ye w anfòm? M swete w ke w anfòm. M ap envite w nan fiyansaj mwen. M ekri w jis pou m ka envite w nan fiyansaj mwen k ap fèt jodi a ak 5 è. An sa di, Ricardo pa wont li voye envite m nan fiyansaj li k ap fèt jodi a a 5 è. Ebyen oke Ricardo, pa gen pwoblèm. Apre fiyansay sa a 5 è, m ta renmen la pou m pran w nan bra m, pou m ap konsole w, pou m wè ou menm k ap kriye. Humm, adye oo. Mezanmi, e pa se te yon trèt ou te ye? Tout fiyanse ou te pral fiyanse a, se avèk madanm ou te pral fiyanse menn? Ki bagay misye ap di la? Kòman madanm ou an? Monchè ou se yon trèt. Ou wè apati de jodi a, piga w janm fout zago paske li pa bon mwen avè w. Paske kounye a, e mwen avè w nou se ènmi. Nou pa, apati de jodi a ke, ou pa konnen m kòm kouzen ankò zanmi. Apati de jodi a, nou nan bif. Kòman nou nan bif la? Ou t ap pale m ke, e ou t ap pale m de yon ti fanm men ou pa t janm di m kòman fanm nan rele. Kòman m ta fè konnen ke ou renmen yon fanm epi pou m te pase m ta pran fanm nan? Zanmi, ou se yon trèt. Apati jodi a, m pa konnen w kòm kouzen m ankò tande. Rete, sa gen nan kay mwen la? Kisa k ap pase bò isi a la? Men pa misye k ap vin di Beatrice se fanm li. A Beatrice, m di w m pral achte kola yo, pa bezwen sòti, m pral achte l. A sista, kite m al achte kola yo non oh. M mèt chita, m pral achte yo kounya m ap vini. Ebyen Beatrice, pran machin manman m nan pou ka sòti. Non Bèlin, m ap pral apye. La tou pre wi, m pap pran machin oh. M pral apye epi m ap vini kounya. Bon, Beatrice, m fin avè w. Jodi a la, ou pa gen dwa viv menm. Ou raple w kisa Michon te di? M te di w konsa, imedyatman ou fin touye manzè, m ap renmen avè w. M ap renmen avè w la, e m ap peye w. Anplis, ou konn sa k pase? Koze sa pa t dwe janm pran lari. E m ta swete ke w pa kite anprent kote ke yo jwenn kiyès ki fè aksyon an, tande. Dakò cheri. Depi jodi a, ou madanm mwen.